Depi maten ou chita nan telefòn la. Nan telefòn ou chita la depi maten. Ou pa fè anyen ankò. Nan telefòn ou wè m chita la, m pa chita nan telefòn nan. Telefòn nan men m li ye wi. Nan men ou ye. Sa vle di, jan mwen pale la sou kabann nan ou chita la. Ya sou kabann nan m chita. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen lè w rete w gon pès nan mwen, m pa konn kote m ta pral ansanm avè w non granmoun sa. Ou twò granmoun pou mwen. Lè w wè nou konsa la, se pou m pran w ti pase wi jenn ti gengenn, mwen se granmoun m ye. Se pou m veye w wi. E pa manti. Se pou m veye w. Fò ta veye m. Sèlman m di w nan men w pou m. Ou pale la twòp. Nan men m w ap mouri. E nan men w pou m mouri. W ap mouri pou kont ou. Nan men w pou m mouri. M tou. Cheri men y ap frape, al ouvè non. Al ouvè pou yo non. Al ouvè ou gason si yo touye yo vin touye yon moun. Al ouvè pòt la. E sa yo vin chache la? Sa m konnen al ouvè. Ou dwe moun la. Ou konn kiyès? Al ouvè pòt la pale anpil la. Swa. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Nou pa pi mal non. M pa konn si m deranje ou. Non, pa si tèlman non. E mwen avèk yon delegasyon la, yon gwoup, e se nou 3. Fè moun yo antre cheri, fè moun yo antre. Anben nou pase non, nou pase non. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman ou ye, ou anfòm? Nou mèt pase, ba yo chita. Bonswa. Bonswa mesye. Wi, salut. Salut madam. Bonswa. Alò, mwen avèk mesye dam sa yo, se madanm mwen e anplis se kouzen m. Donk, nou se sèvitè, sèvant Bondye. Mwen nan zòn nan. Eskize mwen, nou mèt chita wi. Non, non, pa gen pwoblèm non. Ah, non, non, wi, kanpe, kanpe, kanpe. E ke mwen nan zòn nan la, mwen nan zòn nan, mwen gen de zanmi ke m t ap preche levanjil. Wi, ou ka chita wi, sitwayen. Pa gen pwoblèm. Enben, bon, kòm yo di nou chita, chita nou koz. Nou mèt chita, nou mèt chita. Chita cheri. M t ap preche. Telefòn wi madanm. M ap preche, m ap anonse bòn nouvèl la nan zòn nan, m ap preche ba moun levanjil nan zòn nan. E ke m pwofite frape pòt sa tou pou ke mwen rantre la, pou mwen anseye yo pawòl Bondye. Ok, pa gen pwoblèm non. M pa konnen èske w aksepte Kris deja kòm Sovè ou ak tout madanm ou? Bon, nou poko fè sa non, men nou gen pou nou fè l. Nou gen pou nou fè sa. Nou gen pou nou fè l pa twò. Men ou konnen li pa two ta, li pa janm two ta pou byen fèt, donk fòk ou pwofite okazyon an tou, lè w jwenn moman, ou pwofite moman paske demen ka two ta pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Men se kòman nou rele m menm? Men, eskize m, kilè ou gen pou fè sa, granparan? Bon, sa pa pwoblèm, m ka fè sa kounye a la menm anvan nou deplase la, paske m te byen anvi fè sa la, mwen ak madanm nan. Enben, n ap tou fè sa pou li. Enben ok, men se kòman nou rele menm? Misye se kouzen mwen, se mesye Johanel, se madanm mwen. Se kòman madanm ou rele? Madanm mwen rele Lomina. E ou menm? Mwen menm se mesye Jovenel. Cheri, fout yo deyò nan kay la. Depi w nan lè a yo deyò a, se manti yo vin bay nan kay la la. Tande, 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 tande. Cheri, mete yo deyò. Men non, sèvitè, tande, tande, m ap pale avè w. Mete yo deyò, cheri. Men non, men non, li pa. Fout nou deyò nan kay la la. Depi nan lè yo deja wè yo sanble ak Jovenel nan kay la. Se Jovenel yo. Pa gen istwa.